Bonjou, bonswa. E nou kapab di nou yon lòt fwa ankò, byenveni sou chanèl la. Pa bliye abòne l epi pataje l avèk yon lòt zanmi. Nan videyo sa, nou vin pale avè w de machin sa ke w ap gade la, ki se yon machin ke w kapab koupe maymong. Maymong nan se yon tip de seramik ke li ye tou. Men, w ap jwenn li gen diferan ke yon seramik. E li te la anvan seramik. Men jiskaprezan, li toujou la nan mache a. Li menm se preske menm jan avèk yon mozayik. Pa bliye gen seramik, gen mozayik. Mozayik la, lè w ap gade l, li yon ti jan pi gwo. Lè w gade l, li gen yon gwosè ki yon ti jan pa pi gwo ke yon, ou ka jwenn gen yon 5, 5, 5, e, ou ka gen yon 4 santimèt de gwosè ke yon seramik. Sa k fè la, maymong nan se preske menm jan avè l. Maymong sa a, se avèk tip de machin sa yo ke yo koupe l. Machin sa a, ou pa jwenn li nan nenpòt ti travay. Ou plis jwenn machin sa a nan konpayi. Gade byen kòman y ap travay ansanm avè l. Machin sa a vin avèk yon ekè, yon mezi dirèkteman. Paske se pa yon bagay ou kapab koupe pou l ka soti kwochi. Nan machin sa a tou n ap gade la, machin sa a, li travay tou ak dlo. Toutan ke w ap koupe seramik la, li gon dlo k ap soti nan kouto k ap koupe seramik la. W ap gade l byen. Li gon dlo k ap soti nan kouto a, k ap koupe mozayik e maymong nan. Epi tout machin sa tou se yon machin ki travay a kouran. Gade l byen, se yon machin ki travay a kouran. Li pa menm jan avèk yon ti machin senp seramik. Men petèt ou menm ki etidye seramik, karelaj Ayiti, yo kapab rive avè w nan tip de travay sa yo. Nan travay sa yo, ou toujou jwenn nan konpayi. Ayiti pa gen gwo konpayi sa yo, petèt ou kab jwenn li, men sa pa fasil pou al ak yon gwoup elèv ke w ap jwenn li. Ayiti ka gen nan piti konpayi, men ou menm k ap etidye karelaj Ayiti, ou ka pa rive al avan kote gen machin sa, paske yo ka pa anpil. Machin sa m di nou ankò byen, li koupe, li travay avèk dlo ak kouran, epi li gen kle pou yo ouvri l. Men machin nan, gade machin nan byen pou nou wè. Se yon gwo machin yo mete kanpe sou 4 pye, avèk yo mete yon ekè ladan l, li gen yon mezi, li gen dlo ak kouran pou l koupe sa k rele maymòl la. Maymòl la se yon pyès ki fèt demi blan, lè w wè li pa blan, men se yon krèm ki demi krèm li ye. Lè ke w ap gade l avèk yon seramik, li vrèman diferan. Ou kapab leve l, li lou anpil, e si w ap gade gwosè l, lajè l, w ap wè lajè l la, li gen nenpòt 5 ou 6 santimèt. Li vrèman parèt diferan avèk yon senp seramik. Men kote nou poze l atè a. Wè jan li parèt atè a la, li parèt an fòm de blan. N ap mache ladan l, bon, ti ton a nwa sa yo, se just yon ti desen ke yo fè ladan l. Yon ti desen yo fè ladan l. Paske sa se yon don bank li ye, yo just fè yon ti desen ladan l. Men li pa gen koulè nwa ladan l. E sa ke w ap gade la, li parèt tou de blan atè a. Ok frè m yo, tanpri zanmi m yo, gade chanèl la, gade videyo nou yo, abòne, pataje l avèk lòt zanmi. Ok, ann al gade l ankò pou nou wè diferans la ki gen avèk yon seramik. Èske nou wè gwosè l? Wè la? Wè gwosè l gen ladan l? La nou wè l vrèman diferan ke yon ti senp seramik. Sa w ap gade la, ou pa ka koupe l avèk yon machin seramik vre. Machin seramik la p ap gen fòs pou l kapab koupe l. Se sa k fè w wè yo gen yon machin espesyalman pou yo kapab koupe l. Maymòl sa. Zanmi m yo, m ap di nou ankò lòt fwa, pa neglije abòne chanèl la epi pataje l ba lòt zanmi. M gen anpil zanmi k ap rele m ki vle travay avèk nou fizikman, ap vin fè pratik avèk nou. Gen nan yo ki se elèv ki deja fin etidye Ayiti deja, men yo bezwen moun pou fè pratik. Bon, nou menm nou pa gen yon konpayi espesifikman pou ke nou kapab mennen moun al fè pratik ansanm avèk nou. Nou menm pafwa nou menm ti travay nou, men pafwa tou se avèk moun nou mete yo travay nan gwo konpayi. E bon, nou fè videyo sa yo, nou gen lekòl nou tou, kote nou fè seminè pou nou kapab montre yon moun ki vle enterese. Men yon moun ki deja fin soti nan lekòl ou, bon, nou pa ka di nou kapab di w vin nan lekòl la paske w deja soti nan lekòl ou. Alò ke lekòl sa nou fè a, se pou yon moun ki poko gen konesans nan seramik. Yon moun ki deja fin gen konesans nan seramik, bon, nou kwè, wi, ou kapab gade videyo yo. Men nou menm nou pa ka ede w ankò paske ou deja soti nan yon lekòl. Nan yon lekòl ki soti se yon lekòl seramik. Nou menm videyo ke nou fè yo, se pou nou kapab kontinye ede moun. Ou menm tou ki soti nan yon lekòl karenaj Ayiti, ou nan lòt kote ou ka toujou gade yo. Ou menm ki nan domèn nan tou ou ka toujou gade videyo sa yo. Men nou menm, rèv nou se ede jenès la atravè lentènèt. Epi si yon jèn enterese tou, li kapab vini kote nou, nou kapab travay ansanm avè l nan lekòl la. Nou gen pou nou rantre Ayiti la, nan kòmansman, nan finisman mwa sa a, o nan kòmansman mwa jiyè sa a. Nou pral òganize yon seminè. Nou pral Ayiti nan kòmansman mwa, nan finisman mwa sa a oubyen nan kòmansman jiyè, pou nou al fè preparasyon kote nou pral fè seminè a. N ap fè seminè sa a nan vil Okap Ayisyen. Ou menm ki enterese pou seminè sa a, k ap fèt nan mwa jiyè la, ou kapab kite yon nimewo pou nou, n ap lokalize w si ke w enterese. Gen anpil moun tou ki kite nimewo yo pou nou deja. Tout moun sa yo kite nimewo pou nou yo, nou pral rele yo pou nou fè yo konnen ke nou pral gen seminè k ap pral kòmanse nan mwa jiyè. Ak ou menm ki vle konn travay tout bon vre nan seramik, blòk, mozayik, may mòl sa ke w ap gade la, pa neglije revin jwenn nou. Avèk nou, w ap travay e kote w rive, w ap gen full pratik. Ou p ap gen sèlman teyori non, w ap gen anpil pratik. W ap ka rive nenpòt kote, Sendomeng, Chili, Brezil, ou p ap gen pwoblèm pou travay. Paske nou menm, n ap bay w plis pratik ke teyori. Avèk nou, se 100 pousan seramik la. 100 pousan sa ke w aprann nan, se 100 pousan ke l ye. Ou fin aprann li, se al travay san pwoblèm. Se rèv nou sa e nou kòmanse e nou p ap detèmine. Nou vle ede anpil jèn ki enterese nan domèn yo. Yon jèn ki vle seramik, blòk, mozayik, may mòl, plonbri, ou kapab retwouve nou. Pa bliye abòne chanèl la epi kite kòmantè nou pou mwen yon lòt fwa ankò. Sa se machin nan sa, m ap montre nou foto machin nan. Gade machin nan byen pou nou wè kòman machin nan ye. Se yon machin ki travay a kouran, a dlo, li kanpe sou 4 pye l, li gen yon bon ekè e l gen yon mezi ladan l ki pa fayi. Anbyen zanmi m yo, mèsi, n ap tann ankò nan lòt videyo.